Bon, m ap remèsye tout moun ki t al gade cheve a, kesyon cheve anndan Bib la. Donk, se te yon resèt dyab mwen te ban m fè, dyab pikan. Se li ki te ban m fè resèt sa. Donk, sa vle di valè moun ki te kouri al gade nan Bib la, se valè dola ameriken m ap jwenn. Donk, granm maten an, dyab la pale avèk mwen, bò 3 zè nan maten. Li fè m konnen gen anviwon 25 milyon moun ki gentan gade bagay la. Donk, e ki jwenn cheve a vre. E sa fè mwen gen anviwon 25 milyon dola ke m ta sipoze jwenn a midi tapan la. Ok, mwen di tout moun mèsi. M chwazi pa pale e pa di kiyès mwen ye, men sèl sa m konnen, moun ki te gentan bwè te cheve yo, e Bondye avè l. Bondye avè nou, pase m pa konn kijan dyab la pral touche. Sèl sa m t ap di.